yo tout fin milyonè. Ou konn sa m ap di a pa konn pou al anba tè, non la, I don't care. Se pa plenyen yo mèt di pa yon Ayisyen, se papa Bondye ki ka anpeche n pale. Ekonomi peyi Dayiti bese, lajan se yon sèl kote l ale kache. Se gran manjè k ap fè aktyalite. Tcha! Nou gen yon randevou pou n ale Salèm. Peyi nou Ayiti nou pa gen. Shalom, shalom, shalom Haiti, shalom Israel. Mwen se ofisye 500. That's right, clap it up. Most High in Christ. Mwen se ofisye 500 Yatazar bann lawyer, ki vle di Yatazar pitit Levi. Ki Levi? Levi, youn nan tribi nasyon Izrayèl lan. Youn nan 12 tribi nasyon Izrayèl lan. Mwen reprezante ISUPK, an anglè, ki se Israelite School of Universal Practical Knowledge, ke ou ka wè dèyè do m nan, ki vle di an kreyòl Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl e Pratik. Nou anba lòd Kòmandan Jeneral Yohanan, epi depi an 1969, nou etabli la a nan Harlem, New York, kote nou ap ansenye pèp nwa, pèp panyòl avèk pèp endyen natif natal lan, verite sou Labib. Ou konprann mwen? Verite sou Bib la, paske pastè yo, pastè nan legliz yo, yo pa konn anyen de Labib, yo konn Labib selon jan blan mannan an aprann yo Labib. Yo pa konn Labib selon jan pwofèt yo te ekri Labib. Yo pa konn Labib selon jan Moyiz te ekri Labib, te ekri premye senk liv yo. Yo pa konnen l selon jan pwofèt Ezayi, pwofèt Ezekyèl, pwofèt Jeremi te ansenye. Yo pa konnen Labib lan konsa, yo konn Labib apati de sa on blan mannan di. Eben la, nou menm nan lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl e Pratik, nou ansenye verite sou Labib. E verite an se ke ou menm pèp ayisyen an, ou menm pèp panyòl avèk pèp endyen natif natal lan, se ou menm ki vrè jwif yo, se ou menm ki vrè Izrayelit yo. E jodi an la, ou ka wè sijè an ki se, pouki n ap soufri konsa. W ap gade nan televizyon kounye an la, ou ka wè jan an Ayiti, anpil gang ap touye, anpil gang ap touye lòt Ayisyen. Ou konprann? Ayisyen ap touye Ayisyen. Ou ka gade nan televizyon oubyen si w fè nouvèl, ou ka wè kote moun Nasyonzini, blan mannan Nasyonzini yo, ap fè bagay avèk timoun, ti Ayisyèn, 10 an, 11 an, 12 an, epi y ap gwòs yo. Ou ka wè ke nou gen dè santèn dane, dè zane, dè syèkle dè syèk ke n ap pase mizè anba blan mannan yo. Ou ka wè nan televizyon kote polis ap mete ajenou, ou konprann, mete jenou yo sou kou yon nèg nwè, kote y ap touye li. Ou konprann poukisa? Paske li se yon Izrayelit. E jodi an nou pral pwouve ou nan Labib ke bagay sa yo pwofetize. Nou pral montre ou poukisa ke n ap pase mizè sa a ke n ap pase la a. Poukisa nou menm, Ayisyen, poukisa malgre nou swadizan pran endepandans nou, endepandans nou an 1804, malgre sa nou toujou ap pase mizè la a. Ou konprann sa m di w lan? E jodi an la a, nou pral nan Labib, nou pral montre w sa. Nou prale nan premye ekriti ke nou prale, nou prale nan Jeremi.